Medam e mesye bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke tout moun anfòm. Elfonel TV toujou la avèk ou pou kontinye avèk sijè ke nou tap trete sou enpòtans edikasyon an nan sosyete a. Nou te gen premye pwen nou ki se te enfliyans famiy lan. E enfliyans famiy lan. Dezyèm pwen ke nou tap trete se te yon edikasyon pou lavi. Twazyèm pwen ke nap trete nan sijè a se e kreye la pèsonalite. Kreye pèsonalite w. Pèsonalite a, pou kreye pèsonalite a, pèsonalite ya, ki sa l ye? Si nou te ka bay yon definisyon avèk pèsonalite, nou t ap di ke pèsonalite a se sa w konstwi a menm. Wè, se sa w konstwi a, se ou k kreye pèsonalite w. Si w pa kreye pèsonalite a, pèsonalite a p ap vini pou l vin jwenn ou. Se ou k dwe kreye nòmalman pèsonalite w. E si nou te ka bay wòl edikasyon an nan pèsonalite a, ki sa l ye? Li fòje laka, li fòje karaktè, wè, li fòje karaktè e pèsonalite timoun nan. Wòl edikasyon an, li fòje karaktè e pèsonalite timoun nan. Lè timoun nan gen yon edikasyon, wè, lè timoun nan gen yon edikasyon, edikasyon ke nou resevwa a depan de laj nou. Wè, edikasyon ke nou resevwa nan ti laj piti a, li bon anpil. Poukisa l bon anpil? Paske li ap ede nou, li enfliyanse sou pèsonalite nou. Donk, ou kreye pèsonalite a depi w timoun. Depi w timoun, si w pa gen yon edikasyon pou kreye pèsonalite w, enben menm si w gran, ou pa p, sa k rele pèsonalite a, ou p ap genyen l. Ou dwe, pèsonalite a dwe nan ou depi nan ti laj danfans. Yon timoun ki responsab, pa egzanp, yon timoun ki responsab toujou chèche sa k rele la responsablite nan tout sa l ap antreprann. Nan tout sa l ap antreprann, li chèche sa k rele responsablite. Si paran nou toujou ede nou Wè, si paran nou toujou ede nou jere ti pwoblèm lè nou piti, paran nou toujou ede nou jere ti pwoblèm, aben nou menm, lè nou gran tou, n ap toujou gen posiblite pou nou jere pwoblèm yo. Nou p ap kouri. Nou p ap kouri pou nou pa jere pwoblèm nan, n ap toujou jere pwoblèm nan. Paske tout sa w ap fè nan lavi, w ap jwenn pwoblèm. Kèlkeswa wòch w ap leve a, kèlkeswa sa w ap fè a, w ap jwenn pwoblèm ladan. Il sifi ke ou gen sa k rele la pèsonalite, ou kreye pèsonalite ou. Paske pa bliye m te di nou ke pèsonalite a se sa w konstwi a. Ou konstwi, ou konstwi pèsonalite a. Ledikasyon pèmèt jèn yo, oubyen ledikasyon pèmèt nou kiltive sa k rele mantalite a. Ok. Ledikasyon pèmèt jèn yo oubyen pèmèt nou kiltive mantalite nou. Edikasyon pèmèt nou prepare demen nou. Li pèmèt nou prepare fiti nou. Donk si on moun pa bezwen prepare fiti w, ou pa bezwen prepare demen si Dye ve, ou pa gen sa k rele la pèsonalite. Fò w genyen l. Fò w gen sa k rele pèsonalite. Ansènyeman an pèmèt nou osi, pe enpòt, kèlkeswa ansènyeman ke w te gen an, pe enpòt li te pozitif, pe enpòt li te negatif, sa w genyen nan ou menm nan, sa w panse a, ok, sa w panse a, mod de vi ke ou mennen an, nan yon pèsòn, selon rezilta ke w ap pote a. Ok, selon rezilta ke w ap pote a, ou jwenn pèsonalite a dirèkteman avanse ladan. Ok, pa bliye ke ansènyeman ke nou antreprann nan, pe enpòt li pozitif oubyen l ta negatif, li gon enpak ke l ap fè sou nou. Ou wè? Li gen dwa fè yon enpak pozitif, oubyen l fè yon enpak ki negatif. A sa nou konnen, a sa n ap panse, avèk mod de vi ke n ap mennen. Se sa k fè li endispansab pou paran yo pote yon edikasyon ki adapte avèk nou, oubyen yon edikasyon ki adapte avèk timoun yo. Medam, mesye, nan yon lòt videyo, n ap pote, n ap vin avèk lòt pwen an pou nou, katriyèm pwen an, pou nou ka mete fen avèk sijè sa a. Pou nou ka antre nan yon lòt sijè sou menm edikasyon. Medam, mesye, pa bliye ke Elfonel TV toujou la pou nou. Elfonel TV toujou la pou ede nou pote konsèy a sa ke nou te konnen, men nou bliye yo. Men, sa l ap mande nou, kontinye like videyo yo, kontinye pataje videyo yo pou lòt zanmi nou ka wè yo. Epi, kontinye pataje l tou, ok? Kontinye abòne avèk chanèl la, epi lè sa a, n ap jwenn, l ap bon pou mwen, epi nou menm tou, l ap bon pou nou tou, paske gen de bagay ke nou dwe konnen, gen de bagay ke nou te konnen, nou inyore yo, ke yo trè trè enpòtan pou edikasyon an. Medam, mesye, mèsi!